PM Production. Lavi m se tankou yon liv, tout bèl paj yo deja dechire. Lavi m se tankou yon nwit ke zetwal pa leve. Mwen chita tankou yon avèg k ape mande direksyon. E kòman w ye, anfòm? Anfòm, wi. Anfòm. Se anfòm m pa paske m pa malgre sa m pa mizè pou mwen. M tèlman kontan la, se yon bagay grav. Se pa fòt mwen, m pa gen tan pou mwen. Ay, apa m gen tan pou mwen. Sa p ap bèl konsa. Tan jodi a. Gade jan l bèl, l ap vin pi bèl. Men gen sou kè m osi. Kòm nou te pase jounen mwen m pa dlo. M la, ou konnen se bagay la anfòm m la sou. Ou konnen m kòmanse bouke a bagay sa. Tout tan se nan lari, tout se pou nou wè nou tout sa. M kòmanse santi m pa alèz. Non, fò m ka alèz. Jiskilè m ap alèz? Jiskilè kòmsi. Men ou konn rezon an deja. On moun ou renmen ou sipoze gen pasyans pou li nan tout bagay. M konnen, ban m di w, m konnen m gen pasyans. Cheri, ban m di w, gon bagay la tou wi. Gen pasyans, gen pèdi tan wi. Yo, m pa vle, ban m di w, tande, tande, tande. M pa vle kòmsi w fache pou sa m di w la menm. Just kòmsi m pa vle pou konfonn bagay yo. Men èske w panse kòmsi jan papa w kanpe, èske w panse l ap janm, kòmsi l ap janm vle m? Èske w panse sa? Kanmenm fò l vle, mwen k renmen w e pa li menm. E mwen k ap renmen w. Antoulèka, m ta swete sa byen fini paske mwen renmen w twòp. Ou pa kwè renmen m twòp. Serye? Depi lotrejou m ap swiv mantalite de ti fanm sa, chachou sa, bon, m bezwen konnen sa k regle. Lotrejou li soti, m ap tann li, m pa jwenn li, epi li di m li pa li p ap mize yon bagay l al achte, l ap vini tousuit fè yon pakèt tan. Men, depi talè m soti la, m vini m pa trape l la, si m pa te rete deyò m t ap ye. So, jodi a la, kote l ye a, fò m jwenn li e fò m wè l pou l di m kisa l ap regle pou m konnen de ki fason l ap, ki fason, paske tout dat depi lotrejou m ap chache l, m ap swiv li, m pa wè l, m vini, m ap poze kesyon, li pa ka di m anyen, sa k ap pase, e sonje manti jodi a, manti a fò m kenbe l, paske m bezwen konnen ki kote li ye, m pa ka konnen. Tifi se lakay ou chita. Serye beb. Franchman m tèlman santi m alèz lè m bò kote w, men se domaj m pa ka al lakay ou. M plis ke alèz, paske lè m bò kote w m pa anvi ale. E mwen menm, m pa anvi ale menm. M renmen w twòp. M pa ka tann pou m ale. M enpasyan. M just enpasyan, m enpasyan, m pa ka tann, kè m cho. Serye wi. Se pa m k ap ban m pwoblèm sa pou mwen dòmi. Mesye sa tèlman pale anpil. Ou pa ka pale a moun, ou pa ka fè anyen. Vin fè m vin lè m bezwen w, m pa ka wè w. Bagay sa vrèman dòmi. Ebyen, lè l vin dekouvri sa menm, kisa w ap fè? Sa m ap fè? M ap toujou avè w. E pa papa m ki renmen w, se mwen ki renmen w. Papa m pa ka fè, e papa m pa ka fè chwa pou mwen. Ey, kiyès sa? E pa Chachou? M pa konprann m kite w lakay la, m soti, m di w m ap vini, m vini lakay la m pa jwenn ou, sa k pase, sa w ap fè la? Yon bagay m ta pral achte tou prè a la. M konnen m di w men kòman sa l si w bezwen bagay se di m m ap soti ansanm avè w. Èske e pa tout tan m ap di w sa? Men m pa t vle deranje w. E ki jenòm sa? Se yon, jis yon enfòmasyon. Yon enfòmasyon, ki enfòmasyon? E kòman w gen telefòn nan men la pou w la? M konprann sa men yon enfòmasyon l t ap mande. Men chak fwa w ap soti m pa. Mèsi, mèsi. Chak fwa m ap mande w. Dakò, pa gen pwoblèm. Mèsi. Telefòn nan mache ou di m ou pa soti epi se aksyon sa kanpe la. Enfòmasyon bezwen mande w la, sa k fè li pa pa lakay la pou mande enfòmasyon an. Se lè w ka vin kanpe avè l la nan kwen an la, e pa vre? Chak pase yon moun ap pase voye je sou mesye mesye Richard. Non cheri, mèsi, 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 mèsi. Jan eskiz sa m pa vle w, mèsi. Mèsi pou jan eskiz sa. Kenbe l pou li. Byen kenbe eskiz la pou li. Pa fè sa. Ok, lè m rive lakay la, n ap regle sa paske w konnen m pa ka pale pou nou la, ok? Enfòmasyon sa m ba ou. Shit! E pa sa m ap pale a, tout sa m ap di a, wi menn. Men ni, lè l ap vin pale mo nan lanmou, se gen sakrifis, gen sakrifis, menn. Jan mwen lè pè sa la, kounye la. Yo! Yo, m pa ka, yo, mwen m pa ka anfas okenn moun mwen pou okenn fanm. Mwen, tout bagay sa m ap di l la, mwen menm se vre. Men jan bagay sa yo, e tout bagay sa yo li pa ka konprann mwen an, wi. Li pa ka konprann mwen. Lè w esplike l, li kòmanse pa ka konprann, kòmsi pou li menm li genlè panse kòmsi tankou se renmen m pa renmen l. Yo, shit! Hey! Kote w jwenn pawòl sa ki ta bay kenbe la? Shit! Se wè fanm mesye! Oh! Antoulèka, m ap swiv. M ap swiv baz. Ay, boul li nan men l. So, a degaje l fè sa l vle. Ay, mwen m pa ka fè anyen. Waw, ban m rele ti manzè menn. M ka ba l randevou jodi a la pou nou fè yon ti pale. Li te di m nenpòt lè ban m m ba l randevou l ap vini. Ban m rele l m wè. Alo? Wi, m ap tann ou menm ti kote m te di m ap tann ou an. Wi, kounye a la pou vin kote m, paske m ap sòti. Enben ok, pa gen pwoblèm, m ap tann ou rapid. Ok, dakò. Waw, men ti la fin tann mwen. Eseye tann li mwen. Yo, I can't help. M la m pise, se konsa. M ap chache w depi lòt jou, m pa ka jwenn ou kounye a w ra. Kokayin. Se konsa, yon bagay konsa l ye. Lè e pa fanm ou ye, e sou machin. Alon bagay konsa l ye wi menn, men fò jwe lavi w wi menn, m ap za, m ap za, m prèske pa wè w vre non menn. Menm lòt patnè, lòt motherfucker a m pa renmen misye menn. M pa renmen misye tou non menn. Lòt patnè Mache lakay ou, m mache lakay ou, m pa ka wè w. Ah bon, sa bon toujou? Ou wè m, m wè w menn. E lòt patnè a n pa janm wè a menn. M rele misye nan telefòn men m pa janm ka wè misye. M pa kwè misye, se pa li ap gade la. Antoulèka fò n chèche konn sa nèg la genyen. Ou pa konn kay misye? Fò n ta jere sa. Misye menn chak lè ou ekip bagay gagè chak jou gagè gagè. Chak lè w al lakay misye ou pa janm ka jwenn. Yo dwe bagay grabyay antouka. Ap gen menm. Yo e flit m pot ba ou. Ou konnen mwen menm de gen flit. Ebyen sak gen di non sak pase. Fè m ranje kò m. Ban m flit. Kilè? Yè ou avan yè? Pase lòt bò a la m kwaze yon ti gegen fè. E pa ti bèl manman non papa. Kòman sa ou kwaze yon ti gegen? Kòmsi ou kwaze yon gyal? Oh, badi gyal. Sa k pase menm? Di m non sa. Sa son beni gyal. Manzè rèd. Èske m pa konnen l? Di m ki fanm ki, di m ki, esplike, ou fè kè m cho. Di m ki fanm li ye. Esplike m, èske m pa konnen l? Fanm sa, ou pa p rekonnen fanm sa. Menm si fanm nan, manzè di m li fenk vin ret nan zòn isi. Yo, dekri, dekri, yo. Antouka, m byen pale l. Sa w konnen? M ap pase nan zòn li an pi souvan. Nan baz la, kòmsi, e ou k toujou selibatè, ou tou pa menm gen fanm. Wè sa m di w la, m pa kite w pran nenpòt fanm. Èske manzè rèd? Dekri manzè ban m pou m konn kijan l ye frè. Wè sa m di w la, dekri, just dekri l pou m konnen. Wè depi w pa sou mwen, ou gentan wè, depi m ap dekri fanm nan, ou gentan. Ban mwen foto l, ban mwen telefòn, ban mwen foto l. Telefòn mwen baz m bliye l lakay la. E tèlman m ap prese pou m vin jwenn avè w baz. Si m vin esplike w sa k pase a. Ebyen, yo! Genlè, nou menm genlè news, e news sou news sèlman, e nou k ap fè. Bonjou. Bonjou, kòman ou ye? Anfòm wi, e ou menm? Sa va? Waw, Chachou, mwen kontan randevou a. Waw. M kapab di w, Chachou, depi lè m kwaze avè w anlè a, m kapab di w nan kè m pou ta ye, pou ta wè ki lanmou mwen gen pou ou. M vrèman renmen w anpil e m vle w nan lavi m. E a chak fwa m ap panse, menm tout zanmi m ap di sa, yo toujou di èske e fanm sa, èske l renmen w jan w renmen l lan? Men m toujou di, fi sa fò m gen l kanmenm pou m fè vi m avè l, pou m marye avè l. Ou se pi bèl fi. sou latè, m renmen konsa, e m vle fè vi m avè l. Oh. Se pou sa ou te bezwen mwen? Wi Chachou, m bezwen w. Konnen w pa konn kisa m gen anndan kè m pou ou. Mwen di w sa, mwen vrèman renmen w anpil, anpil, anpil. Ya, sa ka rive w renmen m wi, men li deja enposib pou mwen avè w ta ansanm paske m deja gen yon moun nan vi m. Chachou, ban m di w, pi gwo nan lavi w a di w ou regrèt. Non, m pa regrèt sa. Ke ou pa t renmen avèk yon moun konsa. Paske yo toujou di renmen moun ki renmen w. Ya, m fè sa deja, m renmen mennaj mwen. Ou renmen l? Ya. Men m pa gen pwoblèm pou renmen l. Men sonje ou gen yon moun ou renmen, yon moun ki nan, li renmen w, ou anndan kè moun nan. M deja gen yon moun nan kè l deja. Sa vle di, ansanm mwen avè w li deja enposib, paske m pa gen de kè, se yon sèl kè m genyen. M ka konprann ou gen yon sèl kè, men moun sa ki renmen w lan, m ta vle menm si e bò kote l ou ta mete l, pou l ta soutni, pou l ta soutni kè l. Tanpri, Chachou, m vle pou fè sa pou mwen, tanpri mon amour. Paske m vrèman renmen w. Li deja enposib. Sa vle di, nou ka zanmi, nou ka toujou pale nan telefòn. E pafwa tou, ou ka bezwen wè m. Dèfwa m lakay la tou, m p ap fè anyen. Nou gen dwa rankontre. Men pou nou ansanm nan, li deja enposib paske m p ap ka twonpe mennaj mwen e m p ap ka kite l pou lòt moun. Se pa premye fwa sa fèt. Twonpe yon moun epi kite yon moun pou yon lòt. Non, mwen menm poko fè sa, m p ap ka fè sa. Ok, mwen kontan sa. E ou pa konn kiyès, ki dejan moun mennaj ou a ye. Mwen menm, mwen pa konn tèt mwen. Ou pa konn tèt ou, li pa konn tèt li. Bondye k ap mennen nou tout. Men, m kapab di sa, chonje yon moun ki di l renmen w anpil, ki vle fè vi l avè w, pou devan pou pa di w egrèt. Paske egrè lavi a, egrèt lavi a, se pi gwo bagay ki pa egziste. Men lè w renmen yon moun ki renmen w, m wè sa bèl anpil. Ebyen egzakteman, se sa m vle fè w konprann. Mwen menm avèk mennaj mwen se de moun ki renmen. Mwen renmen l, li renmen m. Sa vle di sa se deja yon bèl bagay li ye. Kounye a si m chwazi al twonpe l ansanm avèk yon lòt moun, oubyen m ta vle di m pral kite l. Pi devan m ka regrèt paske lè w ansanm avèk yon moun, ou pa kouri kite l konsa pou yon lòt moun si toutfwa moun sa pa fè w anyen, li pa fè m anyen ki mal dayè. Ok, m kontan sa anpil sa w di mwen nan. E jodi a te fè m plezi, m ba w randevou ou vini. M pa konnen si toutfwa yon lòt jou ankò m te ka ba w randevou si w ap toujou vini, bagay sa yo. Paske menm si ou pa mennaj men, ou pa madanm mwen. Men m ap bezwen w kanmenm nan vi m, Chachou. Ebyen ok, m panse ke pwochèn fwa ou ta bezwen wè m tou, ou ta vle pale avè m, nou kapab toujou rankontre, men kòmsi pou nou renmen an, se yon bagay ki vrèman enposib. Ok. Kòm m te kontan wè w. Dakò. Dakò. A la pwochèn. Dakò cheri. Ok. Ok. Kyèt menn. Kilè m ap bon non. Se renmen nèg li anpil menn. Konnen m pa konn nèg li a. M pa pral bay manti sou nèg la, blòdè te blòdè menn. Misye se yon blòdè, m se yon blòdè. Tout sa ka fèt. Fò m depeche m yon lòt fwa ankò. Koze, bon m gon news pou ou piti, wè news sa pral fè w sezi. Se ki, yo! Èske ou konn, èske ou sonje demwazèl menn, lè n t ap pale nan baz lan, bagay sa yo kòmsi lè patnè a te rele l la menn, wè sa m di w la menn, lè James te rele misye a menn, lè l te voye dlo sou, lè l te voye dlo sou misye a. Ou wè ki demwazèl an blak. E pa ti dam nan, sa k t ap pran pòz pretansye l bay. Yeah, l ap pran pòz pretansye li bay, yeah, fanm sa baz. Tounen nan mwen la m sot wè manzè. Ebyen baz, yo. Tou dènyèman menn kòmsi mwen manzè kòmsi gon wòl l ap jwe, m pa konn se kòmsi. M te panse kòmsi sou moun li sou moun. Paske lè l wè m dèfwa menn bagay sa yo, piske l te konnen m t ansanm avèk, m t avèk kòmsi avèk mennaj mwen menn, lè l wè m avèk yon lòt moun. Mwen ta pran kòmsi tankou se jalou l ap fè pou mennaj mwen, paske mennaj mwen e zanmi l. Anpalan, genlè manzè yon gwo tripotay li ye. Piga l ap kraze bagay la non baz. Relasyon a ti fanm nan non. Ebyen se sa k te nan tèt mwen tou, ou konprann? A vle di e sa m panse menn. Yo, e kounya m retire mit sa nan tèt mwen fè. Bon jiskaprezan, bon, m retire mit sa, gon lòt mit ki vin nan tèt mwen pi rèd. Media anvi drive w. Manzè genlè anvi drive m pou l al di sa nan baz. Sa w konnen? Ban m di w. Pa al kite. Non, mwen, ou konnen m pa fasil. Ban m di w yon bagay, talè, sa w konnen. Men, lè manzè vin pale avè m nan, men lè manzè ap di m sa, men kòmsi, men, yo, m pa, kòmsi, ou konnen, e zanmi, e zanmi, e zanmi Chachou li ye, m pa vle kòmsi se pou Chachou, kòmsi ki voye l vin teste m, ou konprann, m pa vle se pou manzè k ap teste m. Men jan manzè ap pale a, men, yo, manzè prèske vle bat mwen, kòmsi mwen m avè l wi, men. Kòman ka, bon m di w m sezi bagay sa, men. Serye, yo m sezi baz. Yo manzè, manzè rale, rale, rale bonè m nan tèt mwen menn. Bagay sa yo menn. Bon manzè menm menase m menn wi menn. Manzè menase m kareman wi. Selibatè a, kòman m viv menm? Manzè menase m. Ou genlè pa tande, manzè menase m. Ou tande, li menase m osi m di Chachou sa, ou konprann, ou men sa k ap rive m. Ou wè sa m di w la? La, m pa kwè Chachou k voye l. La antoulèka baz, se jere sa baz, retire pye w nan bagay sa. Si yon grenn bagay w ap pran w kouri san frennen se pran yon grenn bagay kouri san frennen. Ay mwen menm frè m, wè jan m ye a la, dè m jwenn yon body girl ki sou sa mwen m la. Ay ou konnen. Yo bagay sa menn kòmsi menn. Yo bagay sa, bagay sa fè m yon ti jan konfi menn. Yo serye menn m pa. Toujou, m toujou plis bagay. Lè m pa kas nan zòrèy, m ap mache tankou chen fou nan lari. Ou konn sa, ou konn sa trè byen. Ay mwen m bezwen yon ti body girl, ou konprann sa m vle di w la? Ou konn sa w di a, apa w di m, apa w di m fèk, apa w di m fèk kwaze a youn menn. Yo, antoulèka menn. M fèk kwaze a moun nan menn. Antoulèka menn, degaje w. Al nan kouri bagay, met tòk konsa. Yeah, antoulèka menn, degaje w jere sa menn. Men fò m konnen l wi. Pa prezante fanm nan nan baz monchè, fò m konnen l. Epi tou menn, m ap jere bagay yo pou m fin bon news, m ap di w sa k tonbe menn. Men m pa, yo, manzè deja trete m, manzè trete m mawozo kareman tou wi. Yo, n a gentan pale menn. Yo, antoulèka, m fè lòt bò m wè si m ka wè avèk James tande, m ap bay James story a tou. M pral fè l fon kwa sou non mawozo a l di m nan. M ap fè l fon kwa wi sou li. Yo, se yon grenn bagay menn, pran yon grenn bagay epi kouri san fren. E mèt Jody a, Gad misye. M ap jere sa. Yo, m lage tande papa. Yeah, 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 n ap pale. Yeah. Bonswa mesye. Sa k ap fèt? Mwen anfòm wi, e ou menm? Bon moun ki di w konsa met tèt ou atè ou pa menm leve tèt ou gade kiyès? Oh! Ou menm ankò? Bon, mwen menm ankò poukisa? Kòmsi m se yon moun ou rekonèt? Sa vle di ou gentan bliye m? Kòman, kòman, kòmsi m gentan bliye w? Kòman sa? Se mwen menm wi, lè m t ansanm avè mennaj mwen an, ou te frape nan zepòl la. Kiyès mennaj sa a? Oh! Oh! Jan w bèl la menn. A pa ou menm vre menn, sa k ap fèt? Mwen anfòm wi. Kote sa, kot mennaj ou a menm? Mennaj mwen ap vini talè wi, se li menm m te vle. An se ou, an, abe m mande w eskiz menn ou konnen. Ou konn depi w fache pa gen anyen w p ap fè, ou konn emosyon w. Pou ki rezon w mande m eskiz sa la? Bon ou konnen jis m te fache, misye te patnè m tou menn, jis se te yon emosyon menn. Sa m di w la, se te yon emosyon. Emosyon? Sa k rele konsa? Ann kite sijè sa, sa k ap fèt menm, kòman sa ye? Kòman bèl? Mèsi. Ou sòti mèsi ou mare figi w konsa. Yo, sa k te fè m fè sa w m fè a cheri, se paske misye te gen yon fi, li te avè l, yo, fi a te tèlman ap jere misye, misye vin kite fi a, se sa k fè m lè m vin kwa, mwen ak misye nou te bon, nou te de bon patnè. Sa k fè m vin kwaze nou sans depi wè m te aji konsa. M mande w anpil eskiz. Ou wè sa m di w lan? Ou pa bezwen panse a pou mal nan sistèm. Ban m di w yon bagay. Pandan ke m te rankontre Samy an la, te gen yon fanm ki t ap jere Samy e t al te wè l la la? Ah cheri, nou pa vin sou dosye sa yo. Jis m wè w sou, ban m di w. Dosye sa, ou wè sa m di w lan? Nou pa vin sou dosye sa. Jis m ta renmen konn sa, ou wè sa m di w lan? Non cheri, zanmi m nan m deja gen l deja. Gad on kaka, ou menm ankò? Sa k pase w la menm? Kòman mwen menm ankò sa? Bon, epa w pa menm salye m boo. Non, non, ban m di w, sa nèg sa t ap di w la? Kòmsi. Ou konnen misye se yon ransè li ye. Non, fon ti kanpe bò isi. Ban m kanpe la. Kisa w t ap di madanm nan la menm? Sa m t ap di madanm nan, kòmsi. Fò, tande, e pa fò w di, w ap di m sa w t ap di madanm mwen la, se sa m bezwen pou w di men. Yo, m pa gen tan m fè kòve la tande bòs. Non, fon ti desann sa bon m ap pale avè w, w ap moute bay. Sa w ye, di m non, pale avè m. Sonje m te di w n ap kwaze men, se pa sa? Sonje m te di w sa men? Ya, epi, moute mouda w. Mèt moute mouda w, moute mouda w non. M pa gen tan pou m pale anpil. Cheri ban m di w, ou ka fè m kado nimewo w? Kòman nimewo m nan? Ebyen, ba l li non. W ap pran l? W ap pran l? M ap ba ou l wi. Bon. Ba ou l? Chèche bay pou m make. Ban mwen l m ap Chèche bay pou m make non. Kisa w. Kisa w merite la ou menm? Sa w merite la menm? Sa w merite la ou menm? Yo, di m sa w merite. Di m sa w merite, yo. Ou mèt fè sa menm. Di m sa w merite. Fè sa, ou mèt, yo, di m sa w merite. Yo, non, cheri, pa Yo, yo, ou mèt ale, ale menm. Yo, fè sa menm. Ou mèt ale, ale menm. Ale, ale, ale. Ale. Yo, m ap kale w, sonje m di w m ap kale w. Sonje m di w m ap kale w. Chéri, ba sa vag. Ba sa vag. Ba sa vag. E, m ap pran w kanmenm, tande ou menm. A kisa w ap pran m nan? A menm sa. Yo, ban m fè misye kite sou pran. Cheri, vini. Sa w di ankò m tande. Di l ankò m tande. Ou toujou ap pèdi tan sa avè yon seri de moun mwen pa konnen. Yo, ban m di w yon bagay, konbyen fwa lè m di w pa pale ak ti vagabon sal sa yo menm nan lari ou, konbyen fwa m di w sa menm? Cheri, ban m di w yon bagay. Non, ou kòmanse enève m la menm. Avan w moute sou mwen, mande anvan, oke? Se ou menm mwen ta mande tout tan sa ke ou mete m kanpe la tankou se yon esklav, ki bò w te pase? Tande, konbyen tan w gen kanpe la? Kouman konbyen tan? A kilè m te rele w di m ap vin tann ou deyò lari a? Epi, ok, menm lè w te kanpe la, pou w wè se yon ti vakabon sal konsa e kanpe w nan kanpe la vin ap pale avè w, pou w asepte tande sa l ap di a? Men ban m di w yon bagay, salye pa fèt pou bèt, salye fèt pou kretyèn, e pa vre? A, ban m di w, salye fèt pou kretyen se vre, men e pa moun sa yo, ok? M ka bouke konnen se pa moun sa yo. E pa moun fini sa yo pou kanpe pale avè l nan lari, ok? Desann, desann, m konnen w ap fè jalou. Yon seri de moun. Ou pa menm konn sak kale moun sa yo si te lowè ou pa menm, m pa konprann, m pa konprann ou vre non. A cheri ba sa vag ok, jis ke m piye la li salye m li mande kiyès m ap tann la mwen di l se mennaj mwen ok. Yon seri de vye moun san saj. Men m pa wè pou ki rezon w ap fè tout bagay sa yo la. Nan lari w ye, desann tansyon w. Ou konnen w vrèman santi ou fè m santi m raz la? Non e pa sa. Bon mwen gen yon moun ki pou kanpe w nan lari ou fè kòmsi w pa wè l menm ok. Ah cheri ba sa vag ok. Yon moun kap mache li yo deja wè se li vle vin mete dife antre mwen ansanm avèw sa pap ka pase ba sa vag. Sa bon kote satan sa soti vin antre nan mitan nou la ann ale cheri. Kote pantalon sa pou Sam? Hey, Samson ap jwenn anpil rad. Gade kaka! Tout lè nou kite gad yon kou fwa la se vre. Oh! Gade! Samy, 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 Samy. Atansyon madanm. Oh! tout bon? Ta sanble di li te renmen m tout bon vre wi. Ah! Ala bagay moun fou. Ala tenten mesye. Oh! Sa k ap pase w la menm? Yo, m dekouraje menn. Ou kòmanse maten n ap mache, ou kòmanse avè m, fin avè m menn. Kòman m fè konsa? Ou kòmanse ap fè m bagay. Ede m menn. Ou konnen m bezwen fi a menn. Ede m menn. Ou te ka met kòb nan pòch ou tou pou m te jwenn pou m te manje menn. Menm ou dekouraje. Dekouraje. Dekouraje m paske m pa janm jwenn li menm. Fè kafou sa, fè isit, fè sa. Sou dènye kote a la. Yo, nou fè pakou tout sa. Nou vire, lide m di m, ann vire nan katye sa. Si m vire nan bò sa menm, li ka plis. Ah monchè, koute m menn, depi talè, yo, si w te koute m, nou te ka jwenn yon chwa deja menn. Ou pa koute ide m. N ap fè isit. Ann fè la pito bay. Èt men. Bon, kòm ou di ann fè la. Eben, e sa m di w wi menn.